Se pou sa m vin la a. M ap rele w bak wi, paske m fè kantite sitwayen la, m ap rele w bak la. Sitwayen sa ki la? Sa nou fè? N ap boule? Gen kèk jenn paran wi. Tout la, ou konnen, n ap boule. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Monchè, m kontan wè w ankò wi. Ok, n a wè aprè? Pa gen pwoblèm, bòs. Ok, bon bagay. Pa pwoblèm. Ki telefòn wè misye menm? Yo, piti! Sa misye fè di tout men. Yo, vye chat sa, mon. Yo, wè, misye fè sa, misye kanmenm, misye di. Yo, fè byen, pa kontan wè nou la. Wi, yo, yo, wi, men. Yo, fè byen. Bon maten, wi, men. Se bon patnè vre, men. Se sèvi, men. Oh, mesye, Nèg la, nèg la, nèg la. Oh, sa nou fè, sa nou fè, mesye? Anpil respè, anpil respè. Oh, kòman yo wè? Nou chaje wè, papa. Oh, kòman, kòman? Kay pou nou, mesye. Mwen chita. Yeah, men. Kòman nou ye, mesye? Monchè, lontan nou pa wè, vre, papa. Anfòm, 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 anfòm. Ou pa vin nan gym nan menm, baz? Oh! Bon, Febe, jodi dimanch menm, nou pa gen okenn kote pou nou ale menm, m di nèg yo, ann tcheko, pase 3 semèn nou pa wè w bòde, nou vin gade si w pa lòk tou, paske tout kote lòk, n ap vin gade si w pa lòk tou. Non, nou pa lòk, nou pa lòk, nou anfòm, nou anfòm. Ou santi w anfòm, chèf la? Non, m bon, m bon, m anfòm. Bon, w pa vin nan gym nan, patizan la. Ou pa wè w. Monchè, m ap vwayaje, m ap vwayaje. Jonald ouvè kò l nan gym nan wi menn. Bon, wi, John Lock gym nan wi papa sou Wobè wi menn ak 4 plet wi. Pa betize! Oh, moun la John wi. John fèmen gym nan sou Wobè 4 plet monte wi granmoun. M pa sonje patnè ki rele John nan non, patnè yo ki t anmède a. Yeah! Misye moun abòdè menn 6 pak kap regle. Men John pa pran anyen sou anyen non. Oh! Ou genlè pa fè nouvèl non. Hein, kòman? Ou pa konn kiyès ki John nan? Ou wè si w wè John kounya w ap sezi wè misye. Tèlman misye jete tout fat yo. Ah, misye bon kounya? Gwo bout manje, diri, patat. Misye te gen gwo vant wi. Misye te gen gwo vant wi. Oh! Non, misye boule fat la, misye bèl six pack, bèl bagay granmoun. Oh, men misye ap travay. Misye ap travay. Antouka, kot madanm nan m pa wè l. Oh, madanm nan la wi. Ale, li anndan wi. Cheri! Cheri! Wi baby! Oh, bonswa, bonswa, premye vizitè cheri. Bonswa, bonswa madam. Bonswa. Kòman nou ye? Non, nou anfòm wi madam. Oh, mwen wè ou lwen. Non, nou pa lwen non. Nou resi pa sa, mesye, m gen lontan m pa wè nou. Ah, lontan. Nou konnen peyi lòk, gym lòk, nou poze. Cheri, zanmi yo vin wè w wi. Yeah, nou pa ta ba w ti bagay mesye? Mesye, m gen tout bagay la. M gen bwa kochon, m gen zo devan, m gen vyann bande, m gen asosi. M pa konnen sa nou vle. Tout bagay sa yo pou nèg met anndan w? Mezanmi, men genlè jan w ap repete de tout ke sa w ap rete la, sa vle di ou jere mari w wi. Oh, mesye. M pa bwè yo, hein. Ou pa bwè yo, cheri, pa fè sa, paske zanmi yo la ou di w pa bwè yo. Non, m pa bwè yo, m pa janm bwè yo, non. Bebe, bebe. Ou pa bezwen wont, cheri. Ah, ou ta cheke Robert nan bagay sa. Robert pa sou anyen. Bagay nan bon wi. Oh, m pa, non, m pa sèvi. La madam, nou gon zanmi ki rele Will, m pral ba w telefòn misye. Ase nèg sa se penk lale. Se vre. Se Will, Robert, nèg sa yo ki sèvi avèk bagay sa yo. M pa sèvi avèk bagay sa yo. Pa ba Robert kèk kout fil menm. Ah, mesye, nou pa ka fè twòp blag. Nou te pase, monchè, kòman fanmi yo ye Ayiti, men nou pran nouvèl moun Ayiti yo, menn? Tout moun anfòm wi. Tout moun anfòm. M pran nouvèl yo, tout moun anfòm. M byen kontan. Yeah. Monchè, fè m di w bò menn. Gon videyo m wè la deyò la k fè aktyalite. Ayiti genlè pa bon la menm non. Pou jan m wè Ah, pa bon menm, pa gen Ayiti menm. Pa gen Ayiti menm. Nou pa byen konte. Nou pa byen konte sou Ayiti. Paske jan peyi a kontwole la menm, jan sa pa gen anyen k ap byen fèt, nou pa gen kenn espwa Ayiti non menm. Nou pa byen konte Ayiti nan peyi yo. Paske nou pa gen peyi nou. N ap pale de se de jèn ti gason 20 tan, mèsi la madam, 20 tan, 19 an, k ap gen de seri de gwo zam nan men yo. Epi mesye, m ap gade videyo a mesye, li ka pran yon manchèt, l ap rache janm yon lòt moun menn. Li pa fè sans menn. Se sa, lè sa yo pase Sendomeng, nou pral kritike, nou pral di y ap fè Ayisyen mal, paske nou menm k ap montre yo, k ap montre kòman yo fè nou, wè. Men mesye, m poze tèt mwen yon kesyon mesye, èske chèf yo pa wè bagay sa? E non sèlman kòm sivil ki wè bagay, èske chèf yo, moun ki responsab yo, èske yo pa wè bagay sa yo? Yo wè li, men nèg yo k ap pa ka fè anyen. Ah, yo fèmen zye yo sou yo, kòman yo pa ka fè a? Mesye, tèt chaje, mesye. Men antouka, mesye, bagay sa, li fè cho. Oh, chéri. Sa k pase w la? Non, sa k pase w la? Sa k pase w la? Mwen ap fout ou deyò lakay mwen. Gade, oh, alò misye retire chemiz mwen la, ou pa menm lakay ou, e lakay ou ye la? Ah, monchè, men bon, zanmi. Non, deyò, deyò, non, sot fout ou, mete w deyò nan kay la. Non, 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 sa pa gen dwa fèt. Ou pa sipoze ap met zanmi w deyò konsa. An, an, sa se maledve li ye. Non, misye pa gen dwa retire chemiz sou la. Misye pa gen dwa retire chemiz. Wi, misye ap retire mayo l, w ap retire mayo. E pa patnè nou ye menm. Patnè nou ye, men e pa la, e pa ka devan madanm mwen la, w ap vin retire chemiz ou. Li pa fè sans. Kisa m gen pou wè nan madanm ou menm? Non, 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 li pa bon, li pa bon, li pa bon. Pou mwen, mwen fout ou deyò. Si m te gen zam, m fout fize misye nan kay la, wi. Si zam yo anndan, m fize. Padon, padon. Ok, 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 ok. Non, misye, se derespektan. Oh. Oh, si misye pa soti la, m fize l la, wi. Mesye, m t ap fize l la, wi. Non, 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 misye pa gen dwa, misye, non, non, oh, mesye. Gad sa misye fè. Misye gate san m, misye gate san m. Sèl mwen menm ou bezwen pou zanmi w? Èske se sèl mwen menm ou bezwen pou zanmi w? Apre sa, ki lòt zanmi ankò? Fò ka gon moun ki vin pou pwoteje mwen menm si w pa la ou nan travay m lakay la ak timoun yo. Ok, men nèg la pa gen dwa vin chita la pou vin retire chemiz li non. Sa pa anyen si w danse chou vrèman. Sa pa anyen. Se zanmi w ye. Bon, jodi dimanch. Non, nou mèt rete, nou mèt rete, nou mèt rete. Men vagabon vin la pou retire chemiz li. Non, tout zanmi w fini, menm granmoun parèy ou fè jalouzi pou granmoun parèy ou. Ah, monchè, sa misye fè a pa bon non. Misye gen enpresyon vye bagay sa menm la. Tout nan di nan tout kote misye pa nan misye ap ouvè kò l, misye pa gen dwa retire mari. Yo, kaka, sa w fè la menm? Ou konn granmoun nan jalou, monchè, pou retire rad ou anndan an menm. Mesye, n ap vin ban m tò, n ap vin ban m tò, mesye. Li pa bon menm, li pa bon, pa vin lakay nèg kap retire rad mwen. Yon jèn timoun konsa menm. Ok, lè fanm nan t ap pale avè m tou, t ap gade w tou wi menn. Manmzè konn se wi menn. Manmzè ap gade anba anba avè w, tande ti zoom anba. Yo, mesye, sa w te vle m fè menn? Yo, sa m te vle m fè menn? Yo, i cho, i cho se vre, but ou konnen fanm nan ap pran ti zoom menn. Non, kaka, ou ba ou fè pa bon. Sa m fè pa bon. Ou sa w fè pa bon? Ban m esplike w. Lè w retire rad la, fanm nan gentan ap gade w menn. Sa vle di ou blo lepè a la. Nèg la konnen granmoun. Nèg la konnen granmoun. Ou gentan, li gentan nan pou kite lepè a la. Sa w fè a la, se rapò li vin atire men li pa bon men. Antouka mesye men nou pa sipoze fè sa vre men. Monchè Kata ann ale tande paske monchè m ta swete lè w rive yon kote w pa fè sa ankò men paske sa w fè la li pa bon men. Li pa bon men. Epi Febe Febe nan malfektè ye tou papa. Men Jeremi papa. Ale monchè. Ah mesye raz men. Bon. Mwen m pa ladan, m pa ladan. M pran tout bagay nan men w, sa m resi pap pran nan men w ankò. M pap pran nan men w vre non. Ou pèdi tout zanmi w, ou pèdi Will, ou pèdi Wobe. Kounye a ki moun ou pral gen pou zanmi w? M toujou, m ap toujou gen zanmi. M ap toujou gen zanmi. Ki zanmi ou pral gen la? Tout zanmi. M chaje zanmi, m chaje zanmi. Ou chaje zanmi. M chaje zanmi. M gen zanmi toujou. Tout zanmi w ale. M chaje zanmi toujou. Will ale, Wobe ale, ki zanmi w gen? Mwen menm, m gen zanmi, m gen zanmi, m gen zanmi. Ki zanmi w gen? E pa nèg k ap vin chita la, vin retire chemiz yo. Men si moun nan cho, sa pa anyen. Bon, sitou pou katalòg menm, bon, li menm menm menm, bon, se li menm si w pa la k ka ede m leve yon bagay nan. An, w ap desann, mesye? Mwen menm se Ti Kervens aktè pa nou an. Pa bliye al sou chanèl sa, Patrick Zoubi, pou tout dènye epizòd yo. Al subscribe. Al abòne an plim poul, an plim pentad, an plim depan. Wè jan m gen de sekirite la? Sekiritèz!